Je pas c'est pas mon frère. Tande! Sa k ap pase lò Charly konsa mesye. Mwen m fache anpil. Li fè m mal. Li te ka papa m. Pou n ap fè l mal manje, pou n ap fè l pase mizè. Pandan nèg ki granmoun, ki pa lwen mouri. Pou n ap ba l santans sa a. Alo? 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 Kòman w ye cheri? Ou nan pi gwo cho peyi la. Pale avè nou kijan w ye? Bonswa Jimmy, bonswa le monde, bonswa tout moun k ap tande nou. E mwen se Keyène Cloé, mwen se kouzin pastè a, sou pèmèt mwen kòmanse avèk yon vèsè biblik e pou nou ka rantre nan cho peyi a. Ok, e se kouzin pastè a ki rejwenn nou e k ap kriye. E m kriye tou. Lè m tande yon fanm k ap kriye, nou menm nèg ki sansib, m renmen fanm anpil. Lè m tande kouzin pastè a k ap kriye, li kòmsi li enkonsolab. Paske modèl kòb y ap mande a la, moun yo bay kòb sa, e kiyès ki kidnape pastè a, se ayisyen. M te ka konprann si se ameriken, e jomeken ki kidnape pastè a m te ka konprann, men ayisyen, si w se ayisyen, ki jou va pa dlo Charemy? Antouka cheri, ou nan pi gwo cho peyi a Kerèn, e pale, e mande liberasyon pou Lo Charemy. Ann ale cheri, ann pale, ouvri kò w, klin tèt ou nan cho peyi a, paske fòk Lo Charemy lage. Mèsi Jimmy, n ap kòmanse konsa. Gen yon vèsè nan Bib la ki di, 1 Jan 4, vèsè 4 a 6. M ap li l an kreyòl pou tout moun ka konprann sa m ap di a, sa fanmi an ap konstwi a. Men nou menm, pitit mwen yo, nou se moun Bondye. Nou kraze fo pwofèt yo, fo pastè yo. Paske lespri ki nan nou an gen plis pouvwa pase lespri ki nan moun ki nan lemonn yo. Lè y ap pale, yo pale tankou moun ki nan lemonn. Moun ki nan lemonn ap koute yo, paske yo menm tou yo nan lemonn. Men nou menm, nou se moun Bondye. Tout moun ki konnen Bondye, yo konnen lè y ap pale ak yo. Moun ki pa moun Bondye p ap koute nou. Se konsa, nou ka konnen diferans ki gen ant lespri k ap pale verite a ak lespri k ap bay manti a. M ap antre konsa, Jimmy. Gen anpil moun ki fanatik mesye Rosiny Deronès. Gen anpil moun ki fanatik fanmi Deronès. E mwen tou, mwen gen respè pou fanmi Deronès. Paske yo gen mizik ke yo jwe, yo gen de bagay. Rosiny se zanmi kouzen pastè Lochard. M pa inyore sa. Mwen pa monte sou Facebook oubyen monte sou radyo pou m fè avili Rosiny. Ok. Ok? Non, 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 non. Mwen pale, mwen pale, w ap byen pale, ou mèt ale. Ok. Donk, m pa vle okenn moun entwovèti oubyen fanatik panse ke mwen vini pou m fè bòz oubyen m fè sesi, sela sou lòt bò. Si yon moun ap swiv byen, y ap swiv kisa Rosiny ap fè a. Mwen rele nan cho Rosiny pèsonèlman. Paske nèg la te rele nan telefòn li pa t janm reponn. Nèg fanmi m t ap rele li pa t reponn. Pastè ki zanmi l t ap rele li pa t reponn. So lè m rele mwen menm nan cho ke l t ap fè terapi yo pou di bagay kouzin etsetera kouzin etsetera. Mwen te pran responsabilite m. Mwen te di ou menm ou pa t responsab de sa w te pase a. Mwen te di Bob se pa t responsab de anyen. Mwen te di Karayib FM pa t responsab de anyen. Mwen te pran responsabilite a. Fanmi m ban m dwa sa a pou m fè l. Se san m. Ok. Men mesye. W ap byen pale la cheri, w ap byen pale la. M pa blaze pastè Rosiny. Mwen pa di ke m pa inyore ke se zanmi pastè a. Ok. Men tout sa Rosiny ap fè de 6 fevriye jiska jodi a montre m ke Rosiny se bòz ke l vle fè. Se yon youtuber li ye, se yon moun ki bezwen fè lajan, se yon moun ki bezwen fè views sou do pastè. Ok, ok, Kerèn fò ti tann non, fò ti tann non paske la cheri tande, ou nan pi gwo cho peyi a, ou nan cho mond lan la, la lemond ap tande w, menm bandi ki arete, ki kidnape nan cho ap tande w la, ou wè la lemond ap tande w, pa prese a cho a, kite cho a mache, pa prese. E nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m Rosiny te gentan ranmase 20 mil dola pou dosye e Locha Remy an, èske se vre pale la fò pale cheri. La, mwen pa ka egzakteman di w konbyen kòb Rosny ranmase. Men nan sa Rosny di m gen vwa. Rosny di konsa si gon moun ki gen vwa l ki apre sesi sela se lòt bò. Mwen gen depi m pral di w egzakteman sa Rosny di. W ap byen pale. Nan premyè entèvyou ke l ta fè a madan pastè a. Si yon moun al gade, li bloke m, li bloke sou paj li, men nou pa gen moun ki te gentan pataje. Ok. W ap gade sou egzakteman 1 minit 34 segonn. Tande Rosny Deronès k ap di mwen menm, kòm mwen deja konnen se frè Sony ki an chaj, mwen m ap anonse, m ap fè anons lan pou m fè moun yo konnen kijan pou yo bay sa y ap bay la nan sa y di a. Ok. Men mete Rosny an defi pou l vin pa di sa. Nenpòt moun ka monte sou YouTube. Ekri nan search lan. Ok. Interview Rosny Deronès avèk madan pastè Locha Remy. Ok, e fon ti tande m e kòm kouzin Locha Remy. Men tande byen, kòmsi lè m ap gade pastè Rosny, èske pastè Rosny se yon kòb li t ap fè sou Locha Remy pandan nan pwoblèm nou ye la, nou ta renmen Locha Remy soti kote li a e kòmsi m te ka di yon pastè ou te ka kòmsi kòb ou pral ranmase a la ta sipoze al sipòte Locha Remy. Èske kòmsi kòb sa li t ap fè a la se pou l jere tèt li se pa pou Locha Remy? M ap mwen sa klè pou di w, m pa gen dwa pou m di ke se kòb li ta pral fè. Mezanmi! Men nou pa san savwa ke lè sè Rose t ap antere, Rosiny te gen menm pwoblèm sa tou. Oh, ok. Moun nan gen fanmi l. Poukisa w pa kontakte fanmi l? Poukisa w gentan kouri di se frè Sony k ap an chaj? Ok. Poukisa ou pa menm kontakte lòt moun? Ou pa kontakte pyèn moun? Mwen ap pede di w konsa ke o madanm nan di opozisyon m pa chanje. Ki pozisyon? Ki tèt li te gen anvan? Ki dwa w genyen pou monte sou rezo sosyo pou al di konsa men konbyen kòb kidnapè mande? Ki dwa w genyen pou gentan di konsa Locha Remy otan Oh! ou ka ranmase l? Talè, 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 cheri. Pa prese, pa prese. Paske la lemond, la lemond ap tande w, paske lòt, pa bliye n ap gen pastè talè konsa, men la fò w ap byen pale la, fò w pran san w pale. Paske sa vle di, mesye, m pa kwè sa k ap fèt la mesye. Yon nèg tankou Locha Remy pa merite sa. Paske pran tan w pou lèzòm tande sa w ap di a la. Paske Locha Remy pa merite sa pastè ap fè a la. Mwen m konsa m ye. M pa pou youn, m pa pou lòt. Ou mèt pale cheri. Mwen menm pi gwo pwoblèm fanmi an gen avèk Rosiny, mwen m pa menm vle rele l kòm pastè. Paske ou wè pastè, m ap di pastè, m ap remèsye pastè Adam ki se dezyèm pastè legliz Ebenezer. M ap remèsye pastè Prudent Wilner ki ka priye pou pastè a. M ap remèsye pastè Gregory Toussaint jis maten an k ap priye pou pastè a. M ap remèsye pastè Zoom. M ap remèsye pastè Malory. Men lè w gen yon nèg k ap fè bòz, chak jou k ap fè live, k ap nonmen non lòt lòt, kilè l gen tan pou l priye? Ok, e pa bliye gon gwo pastè tou, misye nan Fort Myers ki rele pastè Gaspard, misye fè gwo bagay pou Locha Remy. Mèsi anpil pastè Gaspard. Pastè Gaspard misye fè gwo bagay pou Locha Remy, bon m pap mete tèt mwen paske mwen menm m se pitit Locha Remy, pitit deyò. M se pitit deyò Locha Remy. Eskize m wi Jimmy, fò m remèsye pastè Tranquillus tou, chak swa a 9 è di swa n ap lapriyè. Deronel pa gen anyen poul fè. Deronel èske ou okouran ke Deronel fè chante sou mwen? Wap byen pale, pale, clean tèt ou la paske la ou nan pi gwo cho peyi a. Deronel fè chante sou mwen. Se sa Deronel fè. Li fè chante sou bòpèl lè se an afè avèk ansyen avèk madanm li kounye a ke rekonsilye a. Deronel ap itilize tout bagay, se moun kap itilize, se son moun bouch li dous. Non, ok. Wè ou di son pastè ki saj? Ok. Deronel pa saj. Oh! Misye pa saj wi. M ka flite grenn li lè fin wè wi. Si misye pa saj. Antouka, e clean tèt ou pale paske jan m wè misye saj la la, m pa kwè misye gen ti tou nan manch. Antouka ou mèt pale. E fanmi an ap di Deronel sa lap tande m. Fanmi ap rele lajistis apre sa la. Oh! Gras a Dye pastè Locha pap mouri. Non jamè pastè Locha li paka mouri. Jamè. Pa ka mouri. Jamè l pa ka mouri. E map di w sa, gen bagay mwen pa ka repete, m pap janm repete. Men Deronel gen anpil pou wè avèk pastè Locha k fèmen anndan jiskaprezan. Oh! A vle di la, pastè Deronel nan kidnaping? Ah ka pale, paske ou nan pi gwo cho peyi a, clean tèt ou madanm paske la lemond ap tande cho sa la. Pale. Yo mèt ka di sa yo vle, Paske Bernard gon bagay nan li, premye fwa m wè gon pastè ki gen tout menm mo, sou tout moun k ap di moun betiz konsa. Li gon frè l k ap joure m, k ap lapide m sou Facebook. Poukisa? Paske m di w rete an silans? Poukisa m di w sispann repete konbyen kòb kidnapè ap mande? Èske nou janm endekse yon moun? Ou janm tande nan bouch on fanmi pastè Locha ki gwoup ki kenbe pastè Locha? Non, non. Okenn moun. Li pa fè sans. E nan peyi sa m ap tou mande mesye yo. Tout sa y ap mande a. Si nou te genyen, li t ap soti deja. Talè cheri, tande, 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 pa prese. La lemond ap tande w la, menm mesye sa ap gade w la. Mesye, gen mande Bondye m pèdi vi m, mesye. Pa kite m antre an Ayiti. Pa kite m fache. Mesye, pastè Locha Remy, libere Locha Remy. Cheri, ann tande konbyen kòb nèg yo mande pou Locha Remy la. La trè enpòtan. Mesye, m renmen nou anpil. Sa n ap fè m la, mesye? Sa n ap fè m la, mesye? Libere Locha Remy. Antouka cheri klin tèt ou, pale nan cho peyi a la. A trè enpòtan. E m pap janm kanpe la pou m ap di konsa men konbyen kòb yo mande paske mesye yo yo gon metòd. M pap janm, pa gen okenn fanmi pastè a k ap rele. Dayè w ap wè tout radyo k ap rele pa gen moun k ap pale. Sèl Deronès k ap monte k ap di w, tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl jan, kòm lestomak glise. Oh! Gason Se pou Deronès kanpe sa. Fòk misye sispann pale. Men, tande byen, tande, dosye k vin jwenn mwen nan studio m la, yo di m pastè Deroneth avèk Locha Remy se te de bon zanmi, e Locha Remy te konn dòmi kay pastè Deroneth. Èske se vre? Se pa, m pa gen pwoblèm avèk sa non. Wi, se zanmi m. M pa inyore, m te di sa avan, mwen pa inyore ke se zanmi m. Men èske w konnen tou, dèfwa, lè yo di w rat kay k ap manje kay pa l, ou ka konprann wi. Ah, non, w ap byen pale. Granmoun mwen ye. Ok. Sa vle di, m pa di pastè Deroneth li enplike nan anyen non. Ok, w ap byen pale. Men tout reyaksyon pastè a ap fè a montre ke li mande pou nou mennen l lajistis pou l al pale. Talè, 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 talè. Ou pa ka, ou pa ka, ou si yon moun zanmi w, si yon moun sa pral parenn maryaj ou, e m ap esplike sa pou tout lemond. Pale! Yon moun ki pa. Lemond ap tande w la, klin tèt ou pale. Pa parenn maryaj ou ki pa pral parenn maryaj ou. Donk kounye a, si ke ou fè lapè avè m, mwen rele nan cho w, mwen di ok, m klarifye, mwen rele nan Karayib, mwen di tèl bagay tèl tèl jan, ou fè fò w monte, w al antere Angelus. Se mwen ki al ki kidnape Locha Remy? Se Jean! Ou monte sou bagay wap pran, wap pran spray ou, wap flite, wap flite, wap flite. Oh! Tande! Cheri, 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 tande, cheri, tande, cheri, tande. Wap byen pale la, pa prese. La, ou nan pi bon cho peyi la, m lakay mwen m nan 18 pyès kay. La moun pa ka rele monchè w fè twòp bri, ou pale twòp. Cheri, pa prese, pran tan w pou w pale nan cho peyi a. A vle di flit sa m wè e pastè Deroneth gen, e pou w l achte l? Pou mwen l achte l. Li di m flite kouzin nan. Li di, li, li, e sa l di wi, m flite kouzin nan ba w. Oh! Mwen te vle flite tèt li ak tout fanmi l ki se Wilson ki te fè l. M pa wè yo, m pa swiv yo. Ok, la w byen pale, e pale toujou, e kòmsi, kisa w ap mande, m pa konnen nèg sa yo bandi, e kisa w ap mande viktim sosyete a, kisa pou yo fè pou Locha, pale avè yo, paske mesye yo ap tande w la, mete yo sou spikè la, la lemond ap tande w cheri, ou nan pi gwo cho peyi a la, M ap mande mesye, m te ka nan plas yo tou. W ap byen pale la. Anpil, 95 pousan nan moun nan sosyete an Ayiti a te ka nan plas nou tou. Mwen konprann ke nou tande Deroneth ki fè yon derapaj, ki panse ke tout bagay. M ap di nou sa nou pa wè l, menm nou nou ka wè l. Yo kidnape avoka, tout avoka pran lari. Yo kidnape doktè, tout doktè pran lari. Yo kidnape etidyan, etidyan pran lari. Men yo pran pastè Locha. Kiyès nou wè ki pran lari mesye? W ap byen pale la. Ki sektè pwotestan swadizan ki pale de sa mesye? W ap byen pale la. Ki sektè ki pale de sa mesye? W ap byen pale. Pastè Locha, gen de moun ke n al kote kont kote. Pa mande pou nou mande pou nou gen kòb nou mande a. Gen pastè m konn m abòde pastè yo di pastè a twò twò sofistike, twò aristokrat, pastè Locha sesi sela, yo pa kwè ladann mesye. Talè, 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 tande, tande cheri, pa prese. A vle di, mond evanjelik la la, mond evanjelik la la, kòmsi, se bon, bon, m regrèt m pa t vodouyizan. Paske, fò, si se vodouyizan sa rive la, Tout vandredi sen nèg pran lari la, al goumen, al kriye, al pran kòmsi pou yo li. Men se kòmsi nan mond levanjil la la, pastè rayi pastè. Mesye li pa fè sans mesye. Men m regrèt. Bon mesye, peyi a pa ka fini konsa. Mesye, mesye kounye pou tout pastè la, tout nèg ki gen legliz, pa leve kanpe la, pou yo lage yo chare li. Mesye, mesye, menm nan legliz tou gen ipokrit. Antouka, cheri klin tèt ou, ann vanse paske m pral pran pastè Deronette talè konsa la. Se menm Deronette sa ankò kap mache pa anba al fè ti ekip pa l. Kòmsi lè w al kote l pase yo di konsa, oh m byen tande kòm kouzin pastè a kap pale awogan, kap sesi sela, m pa manke lòt sa, m pa bay kòb, m pa sesi, m pa sela, yo pa konn anyen. Mesye fò n tande sa, nou menm ki gen pastè a nan men nou. Mwen konnen n ap fè pastè a tande sa y ap pale a. Mwen konnen tout bagay k ap pase sou rezo yo nou an dirèk. Men mwen fè nou konnen ke fanmi an pa gen anyen. Nou pa gen sa nou mande a. E m p ap janm kanpe pou m al di konsa m al met on nimewo. Mwen konnen nou pa vle nou fè tole avè l sou rezo sosyo. M p ap janm pale. Se sèl Deronette ki ka fè sa l ap fè a. Deronette pa gen anyen pou l wè avè nou. Deronette se kòb pa l li bezwen fè. Talè, tande, janm wè, janm wè Deronette sa, son vòlè misye. Janm wè misye sal la, son vòlè. Mwen, mwen pran tout responsabilite m pou m di Deronette son vòlè. Paske si Deronette ka al nan se Telus pou l di konsa se mwen ki fè kidnape pastè ki se kouzen m, m ap goumen pou li a, se mwen ki gen dwa pou pale pou li a, Deronette konplis. Ok, Deronette konplis, sa vle di la Deronette konn pale avèk kidnapè an Ayiti. On pastè wi, gwo koze wap pale la wi cheri. Wap tande m la? Cheri klin tèt ou paske pale paske pastè Deronette gen pou l moute la, men si pastè Deronette te yon pastè, ou pa ka dakò pou kidnape yon pastè parèy ou. Mesye, li pa fasil mesye. Sa tris mesye. Pandan mwen menm, m pa nan mond evanjelik la, k ap kriye pou Locha Remy, k ap mande pou yo lage Locha Remy e ki te ka papa m, e ki te ka papa m. Mesye, mesye tande byen mesye, please mesye. Men m mande padon, m rele anmwe mesye. Libere Locha Remy. E cheri klin tèt ou la, e lage dènye mesaj la paske la n pral pran e pastè Deronette, fòk misye pale. Paske fò n tande pastè Deronette k ap pale tou. Sa trè enpòtan. Pale cheri. E m ap di Deronette sa. Papa m se yon bon moun li ye. Papa m se ti frè manman pastè Lochard. Depi m maten papa m ap kriye. Li pa fè okenn sans. Pou yon moun ke w ap fè tout bagay sa, ou di se te zanmi, ou di se moun se pa l pa maryaj ou. Chak sa w fè se views ou bezwen sou YouTube. Chak sa w fè depi w ap pale ou pataje, pataje, pataje. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Èske ou kontrè w ap joure m ap enkrimine m? Ou pa ka ban m pa anyen pou yo wè a levanjil k ap enkrimine m. M pa janm reponn pou montre ke m pa bezwen views ke w panse ke m bezwen yo. Wa nan Zenith FM pou w di konsa ke se mwen ki kidnape kouzen m. Ou menm wi. Oh! Se mwen, èske se mwen ki bwa fanmi an? Ou mechan! Ou kite frè w ap di bagay, ap di bagay. M gen vwa w. Ou toujou di konsa si gen moun ki di konsa ou pa gen vwa. M ap kont ou, ou di konsa mwen menm. Kòm mwen deja konnen se frè Sony ki an chaj, mwen menm m ap fè announcement lan. M ap ranmase tout sa moun isi ap bay. Ki dwa yo te ba ou? Ki pou se fè misyon? Ok, cheri tande, tande, tande. Avan w ale. Koute enfòmasyon sa yo. Cheri tande, tande, tande. Avan w ale, m t ap gade yon entèvyou yo te voye ban mwen, kote m t ap pale de Jimmy Danger, e misye di se madan Locha Remy ki te ba l pèmisyon. Èske se vre? Non! Se pa vre. Tande wi, misye di l gen voice wi. Tande, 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 tande. E pastè Deronette deklare l gen voice. Jimmy, se pa vre. Jimmy, aprè emisyon an, m ap fè w tande yon bagay ke m pa otorize w pataje. Ok, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. La e dimanche li ye, Kasou m ap fin jwenn mwen cheri. M pral flete grenn tout moun la, lè fin wè fini cheri. M pral flete sa m jwenn isi a la. Ay Kasou pa ka fè. Kanpe sa n ap fè a. Mwen, sa fè mwen fanmi an mande m, sispann nonmen non pastè Lochard. Si se ton mal ke m fè l ki m ta pral ranmase sesi sela, m ta defann ou pou ba yon ti kòb pou tout sa ke m ap mande. Se fò nou jwenn sa pou nou jwenn nan, nou pa ka jwenn li, nou pa mande nou an nou pap jwenn li. Ok. Men èske nou gen dwa monte sou Facebook pou n ap yon kri pou n ap mande, nou pa ka fè l, li pa ka fè l konsa. W ap byen pale cheri, w ap byen pale, w ap byen pale. Sa ka fèt konsa. E m pale avè l klèman, monte nan cho la mwen di sa. Li gon pakèt deregle ke l genyen kont fanm moun, kòmsi paske moun Facebook se zen yo renmen. Se pou se gen moun k ap di konsa, ok, pastè nou fè pou pastè, nou fè pou se pou Guy etsetera, etsetera. Se sa, m gen m goumen ak zam ke m genyen an. W ap byen pale cheri, w ap byen pale, w ap byen pale. Mwen nou mande Rossini pou yon dènyè fwa, sispann fè live nou menm yon lòt sware n ap di lajistis an granmoun. Ok, an nou di la, kilè n ap rele msye lajistis? Èske se lè yo libere Locha Remy n ap rele pastè sa lajistis? N ap kite kanmenm gras a Dye. Ok, avan w ale, paske fò m ale. M ap tou fè, m ap tou, m ap tou, m ap tou fè mesaj yo pase. Pale cheri, pale, pale, klin tèt ou, klin tèt ou. M ap di, mesye ki gen pastè a nan men nou. Nou konnen sa m konnen an deja, m pa bezwen pale l, m pa bezwen monte sou rezo a pou m di l. Men nou pa fè l. Klin tèt ou madanm. Nou kenbe l, nou kenbe l, nou kenbe l. Klin tèt ou. Men si nou wè, jodi a se twazyèm dimanch, depi 6 fevriye nou kenbe pastè a nan men nou. Nou eseye fè sa pou n dwe fè a. Mesye, nou pa fè l, m konprann nou. Men fanmi an pa genyen sa nap mande a. Ok cheri, cheri tande. E map fè, map fè talè Jimmy, talè Jimmy, talè Jimmy. Talè cheri, talè, talè. Map tou di talè, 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 talè cheri, ou nan cho m la, pa fè sa, ou nan cho m. E mwen ki pou pale avè w, pa poze. Pa prese, mwen ki ka fè mwen ki ka monte w. Pa prese. Fò m pale avè w. Isi w nan gwo cho peyi a la, fò m pale avè w. W ale twò vit, w ale twò cho, mwen ki gen cho isi a la. Pa presipite. La n ap pale avè w, mwen ki ka fè mwen ki ka monte w. Ok? E pou pale anpil k ap pale la. Èske w kòmsi, èske w gen kontwòl moun ki kidnape pastè a? La fò poze, ou nan cho m. La m ta sipoze voye w ale, ou pale twò fò. E mwen ki gen cho isi. Ou pa ka fè maledve nan cho peyi a. Epi m voye w ale. Yo rele m Jimmy Danger, mèt cho peyi a. M ta apresye w anpil. Ou pa ka pale avè m, w ap rele sou mwen. Mwen k ap mennen, mwen ki gen cho peyi a. Antouka, m ap voye l ale. E mwen ki gen cho isi. Mèsi anpil, madanm. Nou renmen w anpil. M voye l ale paske yow e mwen k fè cho isi e mwen k gen cho ok m voye l ale paske l pale twò vit twò cho m pa ka pale avè w m ap poze w kesyon w ap di tèl jan e cho li ye lè m t ap pase mizè m te fè cho a m voye l ale yo rele m Jimmy Danger fè w relax ou nan pi gwo cho peyi a la pa moute pa moute gòj ou w ap fè bri pale anpil antouka m voye w ale. Ou twò cho, m ap pale avè w cho, w ap rele blablabla, m voye w ale. E mwen ki gen cho isi.